Se poutèt sa, mezanmi, nou menm k ap mache nan soufrans, petèt ou ap gade nan emisyon sa, ou nan lopital, petèt ou te tonbe nan yon kabann, ou te tonbe malad, e petèt doktè pa, malgre tout machin nan kay, nan lopital te dyagnostike tèl maladi w ap genyen, men pa gen remèd, pa gen medikaman ki kapab pote rezilta sou lavi w. Sa vle di ki pwoblèm w ap pase, se yon pwoblèm espirityèl. E Satan te lanse move sitiyasyon konsa pou ou bati yon lotèl pou pwoblèm li menm te lanse. Men soti nan moman ou ap deside, menm anba pwoblèm, ou deside envèsti tout fòs ou, tout nan sans espirityèl, nan sans materyèl, nan sans emosyonèl, nan tout lòt domèn sou lavi ou, soti nan moman ou ap deside fè konsa, sou lotèl Bondye vivan, Bondye va chanje lavi ou nèt. Ou ka genyen yon lavi nouvo si ou deside mete tout fòs ou pou ou sakrifye sou lotèl Bondye vivan. Ou mete lavi ou nèt. Lavi ou nèt, mezanmi, se pa senpleman yon pati lavi ou. Se ou konte ak Bondye 100%, se pa nan bouch, men nan pratik. Si ou vle patisipe avè nou, nou nan Brezil, nan São Paulo, malgre n ap preche an kreyòl, mwen se brezilyen, men mwen degaje m an kreyòl, li se ayisyen. Ki kote ou te soti nan peyi Dayiti? Sodo. Sodo. Li se ayisyen. E mwen se brezilyen. Men pa gen pwoblèm ki nasyonalite nou genyen, ni ki nasyonalite ou genyen. Si nou tout aji konfyans ou nan men Bondye vivan, ki kreye syèl ak latè, li va chanje lavi ou. Nou la, nan São Paulo, nan lari Conselheiro Furtado, nimewo 1232 nan katye Liberdade. Nou nan dezyèm etaj. Nan premye etaj, se legliz Universal pou tout moun brezilyen ki pale pòtigè, ki konn pale pòtigè. E nan dezyèm etaj, se nou k ap preche an kreyòl. Nou tou pre yon boulanjri, yon famasi. Konprann? Si nou vle patisipe avè n, santi alèz.